Bonjou, bonswa tout fanatik Bonchwa Pwodiksyon yo. Nou pote yon nouvèl feyton pou nou, se Fo Dil. Se yon bèl pwojè k ap demare e ki se madi k ap 7 avril sou chanèl Bonchwa Pwodiksyon an. Nou mèt pase al gade l, abòne, pataje, kòmante pou plis efò. Fanatik yo, n ap mande pou nou abòne plis toujou paske nou manke jwenn abòne yo. N ap pase pa aktris pa nou an, Chichi. Jan n tande aktè Soko di a, antanke ti jèn k ap leve ann Ayiti, nou wè nou fè tout efò pou nou lage ti epizòd, men nou pa pataje feyton yo, nou pa kòmante, nou prèske nou pa ban nou gou pou n ta fè sa n ap fè a. Nou konn ann Ayiti, depi se ti jèn ki gen yon pwojè, li pa fasil pou nou. Si n ap ban nou plezi kanmenm, ban nou plezi tou fanatik yo, abòne, pataje, like, kòmante, n ap pase pa aktè nou, Nodji. Yeah, e nou salye tout fanatik Bonchwa Pwodiksyon yo. Sa fè lontan e nou pa wè Nodji donk sou rezo a. Donk konsènan pwojè k ap dewoule a, nou pa tèlman gen yon wòl ki tèlman enpòtan. Yeah, jan nou wè mesye dam yo di nou an, se yon trè bèl pwojè e ki se Fo Dil, pa vre? Fo Dil e nou gen aktè nou Soko ki ekri Fo Dil. Donk se yon bèl pwojè e m ap envite nou al gade l e ale sou chanèl la. Abòne, pataje e pou plis moun kapab wè e pwojè sa. E lòt bagay ankò, pa bliye nou gen yon dezyèm chanèl ki se. FSL Togo 2. Yeah, jan nou wè l di l la. Pase enjoy nou san kanpe, n ap ban nou plezi san kanpe. Pa bliye abòne, kòmante, nou pa rete n ale. Yeah. Anvi ale. M ale monchè. Kòman fè sa? Sa ale menm. Sa pa ki nèg ki kanpe devan la menm. Pa ki nèg. Yo prese menm. La, wè la wè, m pa mete bò zòrèy mwen, sèlman m kenbe. Èske w wè kisa sa ye? Wè kisa sa ye? Kisa? Ban m di w. Wè la, m pa vin fè dèl avè w. M te ka tou vide w atè, m pa vide w atè. Wè kòman m kenbe? Ok. Ban m tout sak sou ou nèt. Kòman w? Bon m pran 7 lajan sou ou monchè. Yo m pa gen kòb sou mwen non, e sèl sak nan menm la. Sa fè m tire vre men. A ou di w pa vle pou gen lavi? M vle m gen lavi bon bon m bay. Kanpe la. Ban m tout sak sou ou frè. Bon m pran 7 lajan sou ou monchè. Ok ban m kenbe sa. M pa gen kòb ankò. Sa pran sa avè m mesye. M pa gen kòb ankò papa. A pa pran sa avè m men. M pa gen kòb sou mwen ankò non. M ap fout tire w. M pap tire misye. Yon bon nèg li ye men. M pap tire. Èske m ka beze misye? Ay kòb la k te. Yon misyon m te vin fè monchè. Ay tire nèg la la. Dayè se djòb mwen sa. Kouri m ap pran w nan pye. M oblije bay vag mwen. Jan m lage pye m tande w ankò. Kaka mesye woy. Oh! Yon enkoni nan zòn nan konsa mesye, misye gen zam kato kaka mesye. Wè, misye konn non m ankò men shit. Èske se nèg bòlèt la k voye misye vin pran kòb la nan men m ankò la men kèt kèt kèt. Shit. Kèt. Sa m ta fè la mesye? Ban m gade m wè si m wè Black G. Oh, aye Legrand. Poze frè. Fèt menm papa. Yo, detay a la, je m anlè la frè. Bon, ah, ou konnen m voye nèg nan misyon men. Ah, ou di ou pa kwè m, ou pa fè m konfyans. E pa pa kwè monchè, m ap tann men. Ti bagay sa m ka jere. Adje men, pa fè w konfyans non. A koz de fè m pa jere ti bagay. Bon, sa se ti vòlè a la. M pa twò bay gwo presyon non. Pa di, pa di. M sèlman montre y, an di m on ti nèg, on ti bagay bay konsa. M sèlman montre y misye. Madanm mwen epi tèt frèt. Madanm. Monchè, m dezame ti piti a, m pran kòb la sou misye. Alèz frè. Men, m t ap fout misye yon bal nan pye, misye kouri. Monchè, m pa t voye al fè mò, monchè. Ou pa t voye m al fè mò, ou konnen mwen. Depi m fin bwè la, frè, m sou misyon nèg. Sa w ban m jere ale, m ap jere men. Antouka, misye ban m yon ti pay monnen men, men misye kouri m pa konn si l gen kòb toujou. A bon fè erè monchè. Misye ban m kòb misye ban m nan men. Sa w ap fè menm? Kòm se ou ki te ban m misyon an. Pou m byen di w, ay misye. Alèz frè. Ay misye genlè pa t fè anpil kòb non men. Misye pa t fè anpil kòb non. Adje men. Yo men, kenbe sa men. Byen. Ay cho non frè. Ou konnen li pa anpil men. Alèz wi frè. Avè l n ap vire frè m. Ah depi se patnè m sipòte m. Ah monchè, alèz. Lage pou yo pridan frè m. Yeah. Yeah. Shit man. Sa, sa k rele gran nèg men bagay sa pa menm de boul si. Pa egzanp, m pa jwe bòlèt, m manje lajan men. An pasan men, afè, mwen m pa janm echwe nan misyon menm non men. Antouka men. M lage pye m la menm pèp. M dayè piti a men. Bagay sa yo m mande Jan boul la ye, jan lajan an ye papa. Oh! Sa bon? Sa ye papa. Byen. Misye tout frèt. Wè men, w ap kale kò men. Adje! Chak manje ti bonbon bagay men. Ou vle? Mwen men dlo manje tande papa. Yo. Mwen pa ba non ankò non. Mwen pa ba non ankò. Mwen pou tout kòb sa w fin fè w di w ap jere m bay sa yo. Epi kounye a yon ti moso bonbon ban men. Bonbon sa la m ap manje la frè m. M ka kwè m la frè yo. Pouki? Si m di w sa k pase w pa kwè m. Ah monchè w ap pase m anba rizib men. Ou wè apre m fin gen nan bòlèt la frè. M di w m al touche a frè. M kwaze avè yon enkoni frè m. Misye di m se pa mwen yo rele Soko a. M di l wi. M menm bliye m pa mande misye non l. Yo! Yon ti patnè wo men. Yo! Misye rale zam sou mwen frè. Misye pran kòb la sou mwen frè. Monchè blofe w ap blofe m la frè. Kòm m te gentan di w m pa bezwen nan kòb ou bay sa yo, ou pa bezwen pase tout chimen sa yo, m te gentan di w mwen m pa manje kòb bò la. Sa vle di m jwenn kòb la m pa, ou vle di m pa vle ba w ladan. Non, m te gentan di w wi, desizyon pa w nan men w frè. Yo, yo kon, misye gade, yo misye ap ban m dyalòg. Bay serye w ap di la menm. Men. Ou si de sa w ap di a? Ou wè sa k pi mal la, m wè misye ap vini. Epi m pase dwat. Ou konnen e lè m prale a misye rele m. Lè m fin kot misye, pran pakèt sijè avè m. Yo, mwen m sezi menn. M pa konn misye nan zòn nan. Zòn nan pa gen vòlè menn. Zòn nan pa gen vòlè, gen gang. Yo, mwen avè w konnen. Bagay la fè m mal wi papa. Kòman sa menn? Ou gen ou fè tout kòb sa pran bòlèt bay sa kounye a e ti bobo w ap manje menn. Se nan makèt pou t ap antre la pou w ap pran chwazi sa w bezwen wi menn. Kounye a m bay nèg la nan bonbon an. Mwen m te gentan di w, kòb bòlèt pa fè byen. Si w konnen w al achte vye bèt bagay, y ap mouri frè m. Yo m ale papa. Men lage pye w frè m. Ou dwe moun nan telefòn, pa vre? Sa pase. Bon, bon menm, ki van k voye w la? Ap pase m tou la, m rele. Sa k gen, sa k gen, dè kòb ou pase la? Soko di m, yo pran kòb nan men bay sa yo. Fò m konnen kiyès ki pran kòb la nan men. Sa m fè pou misye la? M ap teste misye. Mwen rele misye, m ap di misye m grangou. Epi pou m wè si misye p ap ban m kòb. E la m ap wè si. Mwen sou men w papa, mwen renmen w papa. Chè, m ta gentan tcheke w wi menn, m ta gentan tcheke w wi, tan m pa gen, wè, sa yon misyon m vin jere la, sa vle di se yon moun m vin tann la menn. Misyon w ap pale la. Ya, m ta gentan tcheke w wi menn. Nou nan zòn nan mesye, m wè w pa kèt enkoni nan zòn nan, ou menm tande w nan misyon, veye pou w pa nan gang. M di w misyon papa, moun mwen, bay kòb m ap jere papa. Ok papa, yo jere m ti kòb mwen menm m ka ale papa. Konbyen m gen pou ou? Konbyen m gen pou ou? M bliye wi menn. Sa pa konn Konbyen m gen pou ou? Pa dwe malere menn. Men, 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 gade pou wè. Si twòp w a pote rès la ban m. Si twòp. Kounya la, bay pou ay nan bouzen wi. Bay sa m di konsa. Ba nan bouzen mwen menm. Ou a nan bouzen epi ou sa pou fè kòb. Timoun ou ye! Tankou w ta kite kòb la nan men m toujou, ou a gentan pran l. Ok. Bagay tou menm. Yo, mwen ou pa dwe di. Non, monchè, m pa dwe di. Ya. Kè la gon pil kòb paske 3 boul bagay sa yo. L ap fè premye lo, l ap fè dezyèm lo, epi l ap fè twazyèm lo. Li p ap pa fè maryaj. Soko, sa k gen la menm? Ah, ou konnen menm, nèg poze menm. Ah, bagay yo pa bon pou mwen la non, frè m. Pa bon kounye a menm, bagay yo pa bon menm non. Ah, ou konn de m di w m pa bon menm, m grangou menm. Ah, ou konnen Ayisyen menm. Ye sa ye. Sa m fè menm, m mèt rive kote w la menm, m gen bagay lakay ou menm. Ah, ok menm, m ap rive sou ou frè m. Ok, m konn ki bò menm, depi w di m kote pou m ye. Ok, dakò frè m. Misye grangou menm, oh. Ok. Kounye a la, misye di m rive kote l. Kounye a la, èske misye gen kòb? Oh, Soko. M tande w grangou menm. Ah, monchè, menm bagay yo pa bon pou mwen menm non, men. Ou konn depi w grangou fò w tcheke m mwen. Bon, Patnè. La ou ti frè m menm, ou genyen frè m. Ki kòb ou bezwen la? Sa m genyen wa yo grangou. Grangou m di w m grangou, depi m jwenn kòb m sove grangou m frè m. Pa gen pwoblèm frè m. Jere tèt ou. Alèz frè m. Sa bon wi. Sa la, sa ap fè m plizyè jou. Sa fè plizyè jou. Jere men. Ya la, may fon ti pike. Ok. Yo Black Keka. Gon lòt misyon pou ou la frè. Wè Soko menm, Soko te gen kòb menm. Soko gen anpil lajan wi menm. Sot teste misye la menm, di misye m grangou menm. Met bat misye vide kòb sou mwen menm. Yo menm, w ap wè menm, w ap wè kote nou kanpe menm. Rive sou nou menm. Pa nan pale menm, depi w rive friz nou menm. Kale zam sou nou epi mwen menm ou konnen pou l pa sispèk, m ap fè ti redikil menm. Ebyen m ap tann ou frè m. Ya. Eh, oh. Yo men, on ti vin bay. Gad nan sa li di a, nèg ap fè tout tan sa. Ah, monchè men. On ti vin bay frè m. Oh, wa se. Apre sa menm, pita la menm, fò ta fè madanm fè manje men. Ou gen madanm menm, sa pale de ti sistèm, pale de ti sistèm ou gen. Fò se fanm ou gen menm, bay sa ou. Fò di menm bagay, fò nou pa manje bon ti manje men. Ti manje. Byen men. Bon manje frè. Shit. Tout nèg fou. Sanble nou, sanble nou, sanble nou. Kole ansanm mesye, kole ansanm. Ban m di w. Retire chenn nan men. Bon nou pa fè anyen bòs mwen. Retire chenn nan men. Retire chenn nan men. M pa gen sou mwen non mwen. Defouye tèt ou menm. M pa gen sou mwen. Kèt. Ap pete do pye w. Fouye toujou, fouye toujou. Retire chenn nan frè. Ban m sak nan tèt ou a frè. Kèt! Fout ban m sak nan tèt ou a menm. Ban m di fouye toujou menm. Kaka mesye, bebe m ap viv. Yo bese, bese pran latè a mwen an. Ban m telefòn nan frè. Ou wè toujou mesye. Kaka mesye, vire mwen, vire, vire, vire. Nou toule de a vire baz. Oh, ban m mouchwa monchè. Ban m mouchwa pap. Oh, avan m ap pale baz la. Ban m di w, gade nou toule de vire. Vire. Ale frè, vire, ale, ale, ale. Ale ki. Ale. Wè bagay m t ap pèdi mesye. Bagay n ap pèdi. Koz nèg a ban m fè yon misyon, yo a di lanmò ladan, oubyen endikape, ase m t ap fin apye. Bon, sa vle di, mwen k t ap jwe wòl bagay sa menm. Bon, e vakabon m ye monchè, nèg lari m ye. Kounya la, ay kite telefòn nan nan men misye la, li ta panse yon lòt bagay. Sa vle di, nèg la e patnè m ye, m gen kontwòl li. Ay kite nan men li, pral panse yon lòt bagay la. Antouka, bagay yo nèt mesye, bagay yo. De tout fason, fò m jwenn misye pou m ka konnen. Konprann, pou m planifye kèk bagay. Byen, sa mwen sa ban an, se m pran kòb. Fò m mete l nan pòch. Paske yo di lajan e san l ye. Pa kite l deyò pou l pran van apa. De tout fason, m lage m papa. Yo! E nèg sa m t ap di la papa. E li menm lè m te touche kòb nan bòlèt la, e li. Yo, bagay sa pa pote m byen menm non menn. Kounya la menn, depi maten m pa manje menn. Kounya la yon ti kòb bobo mwen menn. Yo. Yo, kounya la m santi grangou a wi nèg. Kounya la w santi grangou a. E kounye sa mwen menm, m pa konn nèg an blan anfèt. Sa fè wè, misye rale zam sou mwen de fwa. Wè twazyèm fwa m ka mouri. Si m wè misye ankò m ka mouri. Yo menm grangou la fè m grangou menm. Bagay yo pa bon pou mwen menm. Si m konnen menm. M pa ret pale avè w non menm. Si m konnen m ta ale m papa. Depi lè m al pipi a, si m ta ale m sa pa t ap rive non frè. Yo, sa fè m mal wi papa. Yo, m pa rete non. M al ale m wi frè m. Ki bò w ap fè? M fè la. Yo, yon lòt fwa ankò menm. Yo, n ap pale. Mesye, a vle di pou Soko la, a vle di nou pèdi. Soko pèdi oubyen nou pèdi? Ay, men mwen ranje kò m. Makèt al gentan konn kote l ap vin jwenn mwen la menm. M dwe tann misye la menm. At Soko ki panse li gen may mesye. Adje men. Tann misye la menm, bay sa yo, misye vin vide manni sou nou, ti bagay men. Antouka men. Oh, Black Kèkal. Ah, ba nou, yo met chapo la, papa. Adje men. Yo men. Sa ou. Talè frè m. Ban m di w, misye menm si t ap bon men. Bon gwo amatè k la men. M fè gwo gè deja. Ki sa menm, kote? Mesye, misye t ap bon la men. Men se kòmsi se yon leman frè. Depi m parèt devan m gentan pran sant kòb la lontan men. Se li k priyorite m frè. Tou piti misye ye la, kote misye te ka konbat menm. Yo men, ou wè yon aksyon m ap byen fè men, ban m pran mouchwa a men. Sa va pou ou wi. Wi men. Ou konnen bagay sa yo, lè w ap fè aksyon sa yo. Misye pa t gen anpil bagay sou li, sèl vye bagay sa avè kòb la men. Sa e lajan men. M te fout l yon bal wi. M pa t voye touye moun non frè m. Monchè, ann pale menm, ann pale. An redi. Yo, sa la men. Kòm se ki ban m fè misyon, m respekte misyon m frè. Ki sa? Alèz ou frè. Avan m ka trip wi nèg. Oh oh! Bon. Avan m ka trip frè. Poze w non frè m. Toujou jere m byen men. Pa okipe w frè m. Tout bagay sa yo menm. Toujou la pou Depi gen misyon frè m. Alèz monchè. Black Kèkal. M toujou la pou ou tou monchè. Alèz menm. Sèlman, ap viv swa avè m, viv, kontinye viv swa avè m. Ah monchè. Depi se lespwa m montre m, ou kap anba di. Bon wè ran pou ran nou separe monchè. Alèz frè ben, lage non frè. Lage pye nou. M pap ret la non men. Ay. Si m ret la frè m. Alò misye pase la menm, m jete l papa. Oh, ap gen la, ap gen la frè. Ki bò fòk ou sot nan la menm? Ah, ou konnen menm. Sa pale de bon van. La menm, m di, mwen wè si m ka wè. Retire chenn nan, papa. Pa vòlè ret la la, non. Detire tèt ou menm. Kèt. M ap pete do pye w. Poze, frè m. W ap bay men. Poze. Toujou, toujou. Retire chenn nan. Bay la. De fwa m ap rive, frè m. Vin lage pye mwen, frè m. N ap ale. Ok. Kèt! Fout ban m sak nan tèt ou a menm. Ban m di, kriye toujou menm. Kèt! Kaka nou. Ta sanble m pran nan konplo wi. Kèt, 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 kèt. Wi m pran nan konplo mesye. Kèt. Soko pran nan konplo. Eleman parèt, li friz mwen a mesye. Yo pran chèn nan, yo pran linèt la, yo pran menm ti goumèt la nan men misye. E m wè yo nan men misye. Pran, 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 pran ankò menm. Kèt. Misye bon sou mwen wi men m pran nan konplo. M gon plan. Yeah m gon plan. Pral tcheke 2 mouchwa la. M konnen ayisyen yo ye. Y ap fè m mouri. M pral pran pòz m gen lwa la cheri. M ap pran tout ti kòb nan men misye nèt. Epi sòt li a m kraze zanmi a misye. Shit, misye pa moun menm. Misye ap di m grangou m ap rele nèg la vin pran kòb misye fè. Oh! Pa gen pwoblèm, gen plan pou ou. Gare. Yo sa m te bay wè m kal pran bay deyò. Kisa l ye la? Tire telefòn nan. M ap pote l ba ou kounya. Dakò. Yo. Kòman sa ye frè? Poze tèt frèt. Ou konnen. Poze. Soko wi men. Yo rive sou mwen men m lakay la men. Fè rapid wi papa m pa gen anpil tan a pèdi. Dakò. Ya. Ok. Vini misye vini la apa. A sa yo la, si m konnen yo pa konn anyen vre, m pral bon sou misye. Ok. Fò misye vini. Mwen sere pou l pa wè yo. Fò misye vini la. Oh, sa k gen la Soko? Kòman sa ye? Tèt frèt. Jere. La poze. Apre sa. Li fèy. Bon sa. Yo avanse. Ou mèt chita menm la kanmenm ba ou. Pa yon kon nou ka chita sou sa. Oh, oh. Alèz frè. Kounya m oblije kanpe. Yo a chèz pou a gen ba yo fè nan dan. Ah, ok frè. M pale nou frè. Yo. Ba yo anpil. Sa k anpil konsa frè? Sa w genyen menm? Ou pa alèz menn? Tèt mwen fè m mal menn. Sa k pase w menn? Oh, sa k pase w Soko? Di kriminèl ou, san m pral koule. Di kriminèl. Sa k genyen Soko? San m pral koule. Pa wè m inosan la, san m pral koule. Ayayay, gen inosan wi isit. Wè ou menm, ou bay chwal mwen anpil pwoblèm. Kòman menm? Ki chwal sa? Kòman ou bay chwal anpil pwoblèm nan? Chwal mwen rele Soko, lè m vle m donte l. Ou fè l anpil menas, pa vre? Ou fè konplo sou li. Mwen menm? Li fon kòb nan bòlèt ou voye vin pran nan men l, pa vre? Ebyen wè la, ou gen 2 chwa. Se swa ou mete kòb ou pran nan men misye yo sou mouchwa sa, oubyen m manje w. Byen rapid. W ap vire figi w lòt bò. Pou lè kòb la ap disparèt, pou w pa wè. Sinon je w ap pete. Ou ka vire kounya. Wè, kòb la disparèt. E wè, si w kontinye ap anmède chwal mwen an, w ap pèdi lavi w mal. Deplase, bay lakou a vag. Anmwey! M pa ka ri non mesye. Gade kaka. Kyèt plan sa bon menm. Se sa misye t ap pran sou mwen nèt wi. Li pran nan mwen. Gade, menm chante a m pa konnen. M pa menm bay vwa djab non. Kaka pran kò l kouri. Non. Li pran pòz yo vòlè konsa. Mesye bay sa yon plan m t al fè avè yo. M al mete yo la sa wi. Antouka nèg sa yo m pa bezwen pou zanmi ankò depi jodi a. M pa pran pa a trèt. M al lakay.